Depi w reveye nan dòmi le maten, ou toujou remake peni w toujou bande. Bwa w toujou kanpe sou fè aksyon. Men, ou toujou ap poze tèt ou kesyon, ki rezon ki koz fenomèn sa? Se byen domaj, ou pa janm ka jwenn yon bon rezon ki eksplike sa. Ebyen kite m di nou, ke n pa bezwen bay tèt nou pwoblèm ankò ti mesye, paske jodi a mwen pote kèk detay pou nou atravè de fenomèn sa. Dabò avan m kòmanse, m ap rekòmande nou pou nou abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou n pa rate youn nan dènye videyo m yo. Fenomèn ki koz bwa yon nèg toujou rèd le maten, se yon fenomèn ki rele ereksyon matinal. Men kèk rezon ki lye avèk fenomèn sa. Dabò, se souvan sèvo a ki koz peni gason an bande. Nan moman yon nèg ap fè dènye bout somèy lan, ki se somèy paradoksal, sistèm nève parasenpatik lan pase sou sistèm nève senpatik lan. Chanjman sa vin koz noradrenalin nan bloke. Gen moun k ap poze tèt yo kesyon, kisa noradrenalin nan ye? Ebyen, se yon òmòn ki konn anpeche bwa rèd san rezon. Epi chanjman sa vin libere pwodiksyon testostewòn. Testostewòn se sa ki konn koz yon nèg eksite pandan ke l wè yon fi oubyen nan moman l ap pran yon ti jòf. Se testostewòn nan ki konn koz bwa yon nèg kanpe epi aksyon miskilè yo vin relache. Nan moman sa, san an menm kouri vin gonfle pou li ale dirèkteman nan peni an. E se menm sa tou ki konn pwovoke yon ti bra rèd tanzantan pandan nwit lan. Gen moun k ap poze tèt yo kesyon, yon nèg ki pa bande le maten, èske se malad li malad pou sa? Ebyen, moun sa pa malad non. Men, eta sante li pa fin twò anfòm. Paske, sèvo moun sa manke travay. Paske, bwa rèd lan gen 80 pousan travay sèvo a ki soti ladan l. Mwen espere ke nou te aprann anpil de videyo sa. M ap mande nou pou nou pataje l epi envite zanmi vin abòne avèk chanèl la. Babay tout moun, a la pwochèn.